Explore the unique flavors of Haiti here in South Florida. Come to the Unique Park Restaurant in Pompano. Authentic Haitian recipes handed down through generations make Unique Park Restaurant unique. From griot to fritas, come experience the fun family atmosphere that's unique. Unique Park Restaurant is located at 3521 Northwest 8th Avenue in Pompano, just south of Sample Road. Unique Park Restaurant, truly one of a kind. Si ou la avèk nou, se ke ou son fanmi. Si ou son fanmi, ede nou met men nan pat la pou n avanse. Kisa l ye? Pa pase sou videyo sa pou w pa abòne avèk chanèl sa. Paske se chanèl sa ki met plezi lakay ou, ki mete kè kontan, ki mete lajwa lakay ou. Ebyen travay la se pa ou li ye. Ede nou avanse avèk travay la. Rèv nou se pou n rive nan 100 000 abòne avan nou rive nan 40 nan feyton yon chwa. Si w potko abòne avèk chanèl la, al fè sa kounya. Paske Diaspora love renmen w anpil. Yo, Walè! Vladimir, men sa k ap fèt, man? Oh, non, monchè, m pa nan lanmò avè w, monchè. Depi lòt jou, misye ap pase m nan kaka, men, misye ap pede bagay mwen. Chak kou m mande misye pou ti dam nan, men, misye ap pede ban m pawòl. Tcheke nan tout lopital bò isi a, m pa ka, yo di pa gen moun ki rele konsa, monchè. Jan w ap di m sa, men. Non, pa nan betiz non, men. Pwoblèm pi rèd. Ki pwoblèm? Ki pwoblèm pi rèd? Yo transfere Pipi nan lòt lopital. Nan ki lopital? Nan ki lòt lopital? Nou tcheke nan tout South Florida nèt, tout lopital nan South, ki kote yo voye l? Ou tcheke nan Miami Hospital? Dude, m tcheke nan tout lopital anba nèt, m pa ka jwenn kote Pipi ye, men yo di pa gen moun konsa ki rele Pipi menm. Si w pa gen aksè, yo gen dwa pa vle di w, men bon, yo transfere Pipi nan lòt lopital. Yo, pa fè m bagay konsa menm. Pwoblèm pi rèd. Depi m ap prepare m la menm. Oh, sa nou gen la? Oh, Vladimir kote? Oh, gade Bibi, a kote vini Bibi? Yo ba w ze a? De kisa w pale la? Gade, m kontan wè l. Mezanmi, wo! Bibi, antre, antre, m ap pale a Vladimir, antre, antre. Non, oh, mezanmi, bon, m ap pale avèk Vladimir. Oh, wi, li, Vladimir, Vladimir ap mande pou. So ou pa janm malad, ou pa janm fè aksidan, ou pa janm lopital? Non, de kisa, kòman sa? Li pa grav pase sa, ou konprann sa m di w la. Sa k pase? Li di w te lopital? Misye di m ou lopital, ou fè aksidan ou lopital, m ap pèdi. Wè lè moun sa fè gwo manti konsa sou mwen, se sa w ta renmen pou mwen. Bibi, ou pa sonje lè w te pran machin nan ou pati a, bagay yo te mal pase a? E sa m ap di w la. Kilè sa? Kilè te pran machin? Kilè sa? Tout sa, tout sa nan machin sa. E ti moun li ye, e ti moun li ye, li pa konprann anyen nan anyen, cheri. Oh Walner, se jan de moun sa yo ye? Papa m te gen rezon, papa te vle reprezante pou mwen. Timoun nan pa gen lespri, gon seri de bagay li pa ka konprann, se sa m ap di w la. So, m pede bay misye lajan chak jou pou bon manje, pou fè ti de bagay. Kisa Walner sot tande la? Bibi, tout kòb n ap mete men, se li menm ki toujou ap bay kòb. Bon, Walner, mwen te grangou anndan an, papa m pa pati, mwen te grangou kounya la mwen sa epi se sa w fè Walner. Bon, se jan de moun sa yo ye. Ye, anben, se sa m ap di w la, se sa m ap di w la. Bon, si se pa t misye, e bon nèg la, e bon moun Vladimir ye, sa m ap di w la. Chak jou m vini la, misye di w pa la, ou lopital, misye pa janm ka mennen m nan lopital. Mwen menm ki lopital la, Walner? Sa vle di ke se sa w ta renmen pou mwen? E se sa m ap di w la. Vladimir se youn nan pi bon moun ki te ka genyen. Se sa k wè nou toujou ap fè pwovizyon manje anndan bagay sa yo. Depi kilè w fè pwovizyon nan kay la pou Walner? Vladimir pa la avè l. Mande l kòman l ye. E pa sa, depi kilè w fè pwovizyon nan kay la? Bon, apre sa, kòman w ye? Kite va misye. Ah, Walner, bon m di w, Vladimir, ban m di w yon bagay. Ou wè fò m repete nou vye non Walner sa. Oh, Walner, pou sa w ye la? Vladimir, ban m di w yon bagay. Ou pa janm rele, ou pa janm vin la, m pa janm tande w. Sa k pase? Misye ban m yon move nimewo telefòn. Chak fwa m rele w, pa janm gen moun ki pran telefòn nan. Kisa? M panse w malad ou bagay. Telefòn nan bizi. M sorry, paske se ou m te renmen. M pa janm tande w, ou pa janm ekri, m pa janm tande w, ou pa janm rele m. M oblije fiyanse avè yon lòt moun, epi tou. Li anba la, si w vle rekonèt li. Avè fiyanse w ap pale m la menm. Kòman sa? Ou wè sa w fè menn? Ou wè sa w fè, w ap peye m sa chè, man. M ap ranje tout bagay, menn. M ap ranje tout bagay. Vladimir, e pa fè m wont ou ale? Bibi, ou oke? Kòman sa? Vin pale w, Vladimir. Ou wè, ou wè, ou wè, ou wè nan kisa w mete m la? Ou wè nan kisa w mete m la? Se jan de moun konsa w ye, Walner. Baby, e timoun ou ye. Pa manyen m. N a pale talè. Pa manyen m. E pa mwen granmoun? E pa mwen granmoun? M pran antre. M pral rele papa m nan telefòn pou l mete w deyò nan kay la. Antre, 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 antre. Men papa w ka vini mete w deyò la. Antre, antre, antre. Antre m di w. Oh, lage kò m pa fin ou fin vòlè kò m. Kiyès ki granmoun? Kiyès ki granmoun isi a? Se pou yo touye w. Se pou yo touye w. Kiyès ki granmoun isi a? Oh, se jan se konsa w ye Walner. Timoun isi, timoun isi, nou pa konprann granmoun menm nou menm. Antre, antre. Inèdtan la, mwen poko janm ka vin chache m toujou non. Kote sè Mari mesye? Sè Mari poko. Bonswa. Oh! Oh! Sa e pa James? Resan? Kòman w ye menm? Sa w fè la? Monchè men, ou konnen kòman bagay yo ye. Daprè tout eksperyans m fè nan mond lan, ou konprann sa m vle di w lan, fimen, bwè kleren, dejwe nan lari, rale zam sou moun, bat moun, tiye moun, ou wè sa m vle di w lan, fè kadejak sou moun monchè men, monchè m vle remèt Jezi lavi mwen. Ou vle remèt Jezi lavi w oubyen w konvèti? Monchè m konvèti menm. Wi, M gentan fè sa Beni swa Letènèl. M gentan fè sa deja. Mesye Bondye gran, gad yon mirak Bondye fè mesye. Enben ou konnen, bagay yo e konsa yo ye. Ou wè sa m vle di w lan, m ta renmen ke ou fè sa, ou fè menm bagay la tou. Ou wè sa m vle di w lan? An men lè w mache katye pastè Hector a? Wi, e la m mache. Ou wè sa m vle di w lan? Felisitasyon mon vye. Ay m ap viv nan vi an la menn, m pa gen le 2, m pa gen le 3, m pa gen anyen menm. Ou wè sa m vle di w lan? Ou konprann? Sa vle di, se sèl Bondye sèlman menm m genyen, m oblije mete lavi m. Monchè m ka di m s on moun m sanse menm jan avè w tou. Se youn nan nèg k ap viv, m pa gen manman, m pa gen papa. M ap viv konsa. M panse ke si Bondye ka fè gwòsè mèvèy sa pou ou, mwen m ap tann jou pa m nan kanmenm Bondye ap rele m, m gen pou m menm kote ansanm avè w. Men m kwè Bondye ka fè l. M kwè Bondye ka fè l. Si Bondye fè gwòsè mirak sa pou ou. Ou konn jan bagay yo te ye. Kot sè mari m vin la wi, li tout moun yo gentan soti legliz la la. Monchè, tout moun yo gentan ale la. M gen nenpòt inèdtan depi m chita la m ap tann yon ray nan men yon moun la pou moun nan ban m woulib la, li di m l ap vin chache m, m ap rele l la m poko janm ka jwenn li. Ou wè m vle di w lan? M pa konnen si w a machin la, m t ap fè w lage m pase e tou pre a m. Te kwè legliz pastè Hector bay bòs ou pa. Non, enben sanble an sè Mari pran bòs li menm l ale. Sè Mari ale nan bòs la? Yeah. M pa t gentan jwenn chans. Epi sè Mari fè m vin la pou granmesi wi. Sa k pase lapli a k ap tonbe a, m pa gentan rive twòp traffic nan wout la. Yeah, yeah. Men sa w ap fè w pral ansanm avè m? Monchè m vle al ansanm avè w paske m pa ka ret la. M gen nenpòt inèdtan depi m chita la. Gade frè Resan mesye! Gade kravat frè Resan! Ah Bondye gran mesye! E nèg mwen mesye! Monchè se sèl konsèy mwen te ka bay tout moun se remèt Jezi lavi yo. Pa gen lòt chemen ankò. Se remèt Bondye lavi w. Ou konprann sa m di w la? Monchè pi gwo pwoblèm mwen te gen ka gen la menn, m pa gen madanm, m pa gen timoun, ou wè sa m vle di w la? Men m konnen a fil du tan ke, ou konprann depi n ap priye Bondye ka ban m sa kanmenm. Mwen ba w leson. Ou wè si Bondye ka fè gwosè bagay sa pou ou la, m garanti w depi w priye Bondye ap ba w timoun kanmenm nan vi w. Bon. Men si Bondye ka retire w kote l retire w la pou l vin mete w la, Bondye ap ba w timoun, pa bay tèt ou pwoblèm. Ann ale, m pa pake lòt bò a. Ok, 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 pa gen pwoblèm. Woy Bètoni! Woy Bètoni! Oh Bètoni zanmi m ye! Oh kiyès ki mouri Bètoni? Kiyès ki mouri? Wap e pran kouwòn nan men w Bètoni! Ou kwè sa sa e se yon flè menm te nan lari papa m pot mache flè a m pote pou Kèm manke rete wi Bètoni. Sa bon kaka papa ou pa bay fanm flè mèt la. Monchè lè map imajine Bètoni m anvi tankou wi menn. Poukisa w pa tankou m mèt la? Ah men m pè baz. M pè poukisa? Medam yo tèlman bay pwoblèm, se pou sakrifis mwen ap fè pou madanm ou men se bagay tèt chaje wi Bètoni. Ou pa gen chwa mèt la. Se depi w nan yon relasyon, fòk ou ka fè kè moun nan kontan. Dèfwa menn, men dèfwa gen nan medam yo pa konprann sa Bètoni, paske ou fè anpil sakrifis pou madanm ou. Monchè, prefere w fè olye w pa fè. Paske si w pa fè, ka a pi grav. Monchè dèfwa mwen menm, gen de lè m fè anpil, m fè anpil se vre, men gen de lè m chita m reflechi menn, yon nèg tankou w menn, mwen son nèg ki fè anpil sakrifis pou madanm ou menn. M ta swete ke menn, madanm ou gen tout bagay sa yo la rekonesans kòm yon fi menn. But, m pa wè manzè twò engra pase sa non but, ou konnen, moun chanje prèske chak segonn. So, m pa kwè manzè ap chanje avè m paske m fè djòb mwen etan kon gason. Pral la papa menn ou pral bay madanm ou sipriz menn ou pral pot flè pou li menn mwen map tann ou moun devan la nap wè. Yeah man map bay menn. Ebyen ok men ok men tèt frèt. Chama, Chama, m pap ba w manti. mwen te gen kèk ti krentif. M pral montre w, men m te di w m ap pran jou pou m fè kè w kontan. Se kounye a w pral wè sa. Kot Chama ye lè sa li menm? Lè l ye menm m vin la menm m pa wè Chama menm. Depi yon trefwa m wè Chama chanje avè m menm, m mande poukisa manzè chanje pa. Oh Bondye! Zanmi pa m. Oh! Apa w tounen la ankò menm? Anthony? Kòman w ye a papa? Sa ka fèt? Oh, sa w fè anba la? Monchè man, Chama anlè a, so m just vin fè yon ti relax mwen la, m ap fè lè dòmi mwen. Anthony, e zanmi nou ye pa ban m manti. M konnen w trè byen Anthony, e pa kounye a non. Chama pa anlè avè Tony ou menm pou desann anba. Pa ban m manti. Ah bon m di w Chama ap dòmi anlè a mèt la m vin relax mwen la m fè lè m dòmi la. Anthony monchè, e patnè m ou ye, e zanmi m ou ye, ban m verite la. Verite nan kisa la? M di w manzè anlè a mèt la. Pale avè m monchè Anthony, pa ban m manti. E zanmi m ou ye, de tout fason e patnè m ou ye. Si w pa ban m verite, kiyès ou pral bay verite? Verite nan kisa? Anthony. Pale avè m menn. Menm lè dèfwa nou konn fawouchwe nou, nou gen ti fache nou, nou jere l antre nou menm, ban m verite e patnè m ou ye. Monchè, menm lè m konn se fòkè w ye, m pa ka kache w anyen ankò menn. Dayè ou la, so. M te deyò mèt la, m antre, ou konn se fò w te kwaze avèk mwen, avèk flè a menn. M moute anlè a, m pa wè Chama, tandiske Chama pa di m si l t ap sòti. Eeh! Ou pran kou Bètoni. Ou pran kou tonton. Toujou sou ransè. E poutèt sa m di m pap pale avè w. Ou toujou ap aji tankou timoun piti. Bètoni, Pran kou kisa? Sa pa tout kou non. Kòk pran yòl wi pran kou sa la. What you mean kòk pran yòl? Ban m di w yon bagay. Ou wè lè w al nan gagè? Ou wè lè se yon kòk ayisyen ki bon kou, sa pa anyen. Ou wè lè se kòk panyòl la ki bon kou Bètoni? Tonnè kraze m. Mak sa ret nan tèt ou pou lavi. Monchè, ban m ba w byen. Chama pa timoun piti l granmoun. Li deside sa l vle. So, sèl sa m konnen, nenpòt sa negatif ke l fè, se li k ap peye konsekans lan. Se pa mwen k ap peye konsekans lan pou li. Sa k pase sa w gen? Poukisa w pè? Sa w pase w pale avè m? Ok, so, ou di m p ap soufri? Ou mèt kwè m, ou mèt fè m konfyans. E si pa yon jou ou ta fè m soufri, kisa pou m fè? Sa p ap rive tou. M pa enben di w kisa pou fè m, menm pa sa p ap rive. Non, m vle pou di m. Non, ou pa janm konnen. Ou pa janm konnen. But m jis garanti w sa p ap rive. M pa oblije al panse sou sa paske sa p ap rive. Poukisa e sa w di? Paske m konnen gason kòman nou ye. Kote m, kote? Nou ka chanje davi. Kot Bètoni? Bètoni lakay li. Bon, li lakay, m panse l al travay wi. Ah, li pa al travay. Kote w di l w ale? M di l m al rive wè yon zanmi m. Gentan lage w nan bay manti cheri. Wi, kisa m ap bay manti konsa wi? Kisa m ap bay mesye a manti? Ou oblije bay manti dèfwa. Yeah, m pa bay manti a. Paske m renmen w. Sa kote nou prale? Al fè w fè yon ti balansin. Sa ladan? Yeah. Ebyen ok cheri, ann ale. Mwen menm etanke gason, m fè sa m sipoze fè. M trete manzè fason m sipoze trete l. Si l al fè yon bagay negatif, so li k ap peye konsekans li. Ou se nèg ki fè anpil sakrifis pou Chama wi Bèloni. M konnen sa. Ou se nèg ki fè anpil sakrifis. Ou wè, jan de sakrifis, jan de renmen ke mwen ap ofri Chama la, se grann mwen, granpapa m. Se moun sa yo ki te konn jwi lanmou sa yo, konn sa rele lanmou. Mèt la, toutotan ke moun egziste, lanmou ap toujou egziste. P ap janm te gen lanmou te yon jan, epi kounye a l vin yon lòt jan diferan. Mwen di w sa deja, m trete moun nan fason m sipoze trete l. Men si l deside fè yon bagay ke l pa t sipoze fè, li k ap peye konsekans la. M pa gen pyès konsekans ke m ap peye. Jean-Claude Duvalier ki te gwo prezidan ki gen lajan, k ap ofri Michel Bennett tout sa ke l te kapab gen bezwen, Ti Manno pase anba vè kraze. Nèg sa yo chè bagay sa yo bay mèt la. Bon, mwen avèw kiyès ki te ka bay lòt istwa Jean Claude avèk Michel Bennett. Dayè ou potko menm fèl menm, kounya wap bay manti. Kounya ou pran pase m? Kòk la pran kou mesye. Sa ou ka pran la ti mesye konsa mesye. Mèt la menm bon ye. E pa tout bagay ou pran pou fè fawouch. Sa se pa fawouch ke ye. E pa zanmi m ou ye? Mwen di w m te deyò, m antre lakay mwen, m pa wè madanm mwen. So, dayè m ap rele l, m pa jwenn li. So, e l pa t di m si l t ap sòti. Ou wè fanm ou pi dolote, pran swen l, karese l, admire l la, se li t fè kaka. Ou pa wè ti girlfriend te genyen an, maltrete manmzèl, ba l kalòt, sot travay fout li move souflèt, sot nan twalèt ba l savon, sot nan travay fout li souflèt, se lè sa l damou. Kounye a ou vle m fè sa tou? Monchè Bètoni afè tolere chama sa gen de lè fò fout li kèk kalòt nan djòl li pou peye l sou men l. Mèt la, ban m wè byen. Sa w fè a la, ok, fò w ap pale de li, se pandan sa. M garanti w si w kontinye ap fè l, ou pral pran prizon. So, moun nan granmoun, so, m pa wè yon enterè pou leve men sou li, so. Men, Bètoni, gen de lè lè w tolere yo twòp papa, yo fè kaka wi. Dayè Chama pa timoun piti, pa gon kesyon de tolerans. Etanke yon gason, m trete l jan m sipoze trete l. Yon fason, si l fè yon bagay demen pou l pa, pou l ka regrèt. Gen de lè m konn anvi tankou w wi Bètoni. M konn anvi tankou w. Ou oblije tankou m. Bon, m pa pral mande pou tankou m, but at least ou gon moun ou oblije trete l byen. Si moun nan fè yon vye bagay ki pa bon, li fè l pou tèt li. Gen de lè m ap panse sakrifis w ap fè pou Chama, pou lajan ke w depanse pou Chama, pou jan ke w ap trete Chama. Monchè o. Monchè, ban m soti deyò a pou m wè si manzè poko Ou son nèg tout fanm ta sipoze pran leson de ou antouka Chama. Ban m soti deyò a pou m wè si manzè poko. Mezanmi pa m kouraj ou. Sa m tande konsa la? Sa m tande a ou kwè e vre? Demen maten bonè, m oblije desann Ayiti. M oblije al gade sa k ap pase konsa. Ah, Chama gentan ap twonpe frè m nan la. Natacha di m konsa, li wè Chama nan pak a yon lòt nèg. Frè m nan ap pran bal li ofon. Ou wè l pa ka rele m pou l di m anyen. Sèl li menm ki konsa nan fanmi an. Li pa t konsa tou, m pa ka konprann. Chama konn sa l fè a trè byen. Avan l vin isi, li mare frè m nan. Frè m nan pa wè fanmi l, li pa tande non youn nan ditou, tout sa m di l, li pa tande. Chama mare li, epi kounye a m tande Chama gentan ap twonpe l, li wè Chama nan pak, a yon lòt nèg. M pa ka konprann bagay sa mwen menm. Demen maten, up ti jou m Ayiti, m sipoze al gade sa k ap pase. Mwen menm fanm Okap, m ta kite sa pase konsa? Non, non, m p ap kite sa pase. Sa k gen la? Koze bas. M t ap di m ap tann ou la mèt la. Kote w te ye la papa? Monchè, pa. Lè moun gen yon bagay serye lè sa w vin pou tenten. Sa k pase? Mèt la, gade. M bezwen w la pou yon bagay enpòtan mèt la. Sa l ye la Bètoni? Monchè, yèreswa m fè yon rèv. Bondye a bagay pa soti pou mwen. Bètoni ay kò l nan bòlèt. Non. Depi m wè papa m nan rèv, boul la p ap pa soti. Ki yo fè swa la? Monchè, men sa k pase. Ou konn pas lapòt. Mèt la, m wè se dlo pas lapòt la m ap janbe. Pandan m ap janbe dlo a konsa, monchè, m pa wè kote yon chyen sòti mèt la. Chyen an fout pa Ay fou! Li kenbe m la. Kounye a, lè chyen an parèt, m ap goumen a chyen an. Epi se menm moman, m wè papa m ap soti lòt bò. Epi papa m fout chyen an yon kout baton, piu! Epi chyen an tou tonbe mèt la. Epi m tou pare mèt la. Rèv sa gen danje, Bètoni. Epi men, kounye a m rive Zakalou, Zakalou di m dwe 15 51. Bay serye pou sa pa rèv sa pa rèv bòlèt. Mèt la, fè espò mèt la. Bètoni, rèv sa pa rèv bòlèt non. Ki rèv ki pa rèv bòlèt mèt la? Bètoni. 115 dola li ye papa. Kòm ou ban m jwe, m jwe. 15 51, mèt la, that's it. That's it. Yeah. M ap tann ou la kounye a la mèt la. Kounye a m pral yo prèske fèmen la. Yeah, m pral jere sa. Aprè midi ap fèmen. Yeah, m ap jere sa kounye a Bètoni. Boul sa sòti la. M ta chanje vye machin mwen an. M bezwen yon machin pou Chama mèt la. M ta tou achte l. Mèt la pa chanje pèson non papa. Ou gen kle, frè? Kounye a la m pa Kounye a m pa ka antre lakay ou ankò, Bètoni. Non, monchè, ou pa menm frape menm annik ou pou antre. Bon, si madanm mwen te tounen la. Moun pa ret toutouni nan salon, Bètoni. Sa w ap bay la, e kay la e mwen ye. Ou kontribye nan kay sa, frè? A monchè, Bètoni, monchè. Monchè, pwoblèm p ap fini non, frè m. Sa k pase? A tout bat m t ap bat mouda m nan boul te sòti. Woy! E sa m wè, papa? Lè m pase devan m ap ti pye a mwen anyen pa soti non. Pwoblèm yo rèd wi papa. Ewa m plen bagay m te ka fè ak kòb la wi papa. Monchè. E tèlman m renmen fè djòl djoko wi papa. Lè w di yon pawòl serye moun pap kwè w. Lè w di m boul la pa boul bòlèt la. Bon m pale w monchè. M panse like m gen presyon afè bagay yon boul pat ka 15 51 a nèg kilè ou wè 22 oubyen 25 boul la te ye nèg a banm 15 51. Non monchè Tony sa pa rèv bòlèt menm. Sa se Banm eksplikasyon, banm eksplikasyon. Madanm ou kap tonbe wi Berthony. Sa pa kote ou jwenn bagay sa met la? Monchè Berthony, sa m di w la. Bon si Chapalacha pa tande bagay sa nan bouch ou la papa, ou nan zen papa. Cham. Ou pa gen pyès prèv lè fini ou di se fi a kap twonpe ou. Ou pa kale je w, ou wè Chama ret nan kay ankò? Bon mwen kounye a sa w vle m fè? Bay pèp anwo mwen map bay pèp anba. A nèg frekan mesye, bon madanm mwen m pa menm gen evidans lè fini pou m pral fè moun pou li mèt la. Ah mwen Berthony m deja kòmanse al bay pèp. Mèt la, fè respè w papa. Fè respè w pa mete m nan zen avèk fi a. Berthony, ba yo map ba yo. Mèt la, èske w sispèk manzè ap fè yon bagay ki pa nòmal? Eh, Berthony wè janm di w la. An nou veye epi, bay pèp anwo, map bay pèp anba. Men mwen rayi Chama mèt la, ki pwoblèm ou gen a Chama menm? E pa patnè m ou ye? E pa rayi m rayi Chama non Berthony. Se ou menm m wè mizè w jan w travay di. Tout sakrifis w ap fè. Epi m wè w pa mete je w nan tèt ou e nan bouda w mete l. Monchè w poko ka ale papa. Banm pale w. E, m serye avè w papa. M pa retounen nan afè bagay fè moun pou li a non. Si w konn yon bagay, di m. Oubyen tou kite m chache plis evidans. Malgre m wè Chama pa ret lakay vre, m pa konn sa l ap defann. But m poko ka nan bagay sa. E pandan m ap di w sa la papa men, yon sèl pipi kenbe m la, fon ti tan mwen la papa. Nou poko fin pale non. Ban degaje w, ban degaje w. Yon pipi k ap kraze m la men. Malpwòpte a panse m te jwe bòlèt la vre. On rèv konsa madanm ou ap twonpe w m di w sa se bòlèt. Ki bòlèt sa? Byen pase la nèboule m mesye. Oh, ou plen kòb frèm, kote w jwenn kòb sa papa? Monchè atè m jwenn kòb sa wi. Atè w jwenn kòb sa, ou pi gen chans. Atè papa, oh. Lontan w pat konnen kòman amerika atè w ap mache jwenn kòb atè? Oh, enben amerika tounen menm jan ankò frèm. M ap ba w 20 dola frèm. Ah monchè sa wap banm, banm banm 40 dola monchè m met gaz monchè, epa nèg dat map baw m jodi premye jou wap banm monchè. Monchè, gen gwo je papa. Ou kòmanse bon zanmi wi papa, m pa kache tou vre non. Patnè m ou ye mèt. Mesye, Salomon banm kòb, kote lage kòb sa ou menm, yon di. Kòm soufle kòb sa papa pou pa bay papa. Misye ap fè la? Ou twò di Salomon monchè. M pa ka. Patnè m ou ye mwen, fò m di ou. Monchè men, men kounye a, ou prale frè m? M ap lage m wi menn. Monchè men, m poko ka dòmi la non papa. Mwen tout otan m pa wè Chama, m poko. Ou menm dòmi? Ou gen dòmi pou ou? Monchè, m lage kò m atè a la papa, ase. Sa, zong ou lèd anpil Salomon mesye. Medam yo pa vle fè travay yo. Oh, m bezwen ti pafen la. Kot pafen Victoria's Secret ap gen la? Oh. Kote m mete l? Epa m ap chèche m pa wè l. Sa k pase? Ki moun ki retire pafen sa la? Non, bagay sa pa senp vre, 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 paske se mwen avè Walner ki nan yon kay ke m ap chèche pafen Victoria's Secret mwen si tèlman renmen pafen sa. Ban mwen rele Walner pou m wè kote. Petèt se li ki wè. Walner! Walner! Walner vin pale w silvouplè. E, m te gon pafen Victoria's Secret la, e pa ou ki retire l? Non, bebe, m pa sèvi ak pafen Victoria's Secret. Victoria's Secret bagay fi l ye. Ou kwè se ou menm? Bebe, ou pa wè se yon gason m ye? Je w pa bon? Victoria's Secret se bagay fi l ye. Chache pafen w nan kote w mete l la pou wè si w wè l. E pa mwen ki retire l, oke? Ebyen oke, mwen tande. Genlè m lage pafen an kèk kote m pa wè l. Ebyen, m pral soti deyò a paske m pa wè pafen. Fò m chache pafen sa yo paske m renmen anpil. M pa konprann Chama lakay la menm. Fòk m pale avèl. Chama! Ya, fòk nou pale Chama. So, mwen depi sa k fin pase sou pak la, ou vin diferan lakay la. Sa k ap pase w konsa? Nan ki sans m vin diferan? Non, paske kounye a m wè w chanje, dèfwa m vin lakay la, m pa wè w, ou sòti, ou pa menm di m ke w ap sòti, ou antre lè w vle. But Shama, li pa oblije konsa, Shama. Ebyen kounye a Berthony w ap veye m? Men kòman m fè pa veye w? M pa ka soti tou? Si m nan yon relasyon avèk ou, m oblije veye w. Se pou mwen w ye. Si yon malè rive w, se mwen y ap rele. On timoun piti m ye m pa ka soti a? M konnen w pa timoun piti. But men Shama, at least si w nan yon relasyon avèk mwen, fò w gen yon minimòm respè pou relasyon an. M gen respè pou relasyon an. Ou pa twouve ke se ou menm ki pa gen respè pou relasyon an? Kisa m pa fè? Ou pa wè kisa w te fè dènyeman la lè mesye a frape m nan? Shama, come on baby. An ou te vle m al batay avèk mesye a? Kot sa k te fèt la la pou m t al batay la? Kòman kot sa k te fèt la? Kòman w fè konnen si se pa eksprè l te fè pandansetan mwen menm avè w ap mache, nou bay, nou bay, nou bay mesye a do? Kòman w fè konnen e pa eksprè l te fè? Batay pou m te batay a mesye a, se sa k t ap fè w plezi? M pa di w pou te batay a mesye a, men omwen w ta fè yon jès jis pou. Ki jès m ta pral fè? Bon, m pale avèk misye, misye di m sorry, se pa eksprè ke l fè, so. Ou just rete cheri eske w frape cheri eske w ok ok la. Ou pat di mesye a anyen. Shama please m pa merite sa wap banm nan ok. Sa l ye la? Kisa m ba ou? Ki kòman m aji? M pa merite. Pou mwen menm m pa wè m aji okenn fason pou w pa ta renmen la. Shama m pa konn konbyen fwa pou m di w sorry pou sa ki te pase a. M di w sorry m sorry m sorry e sa pap repwodui ankò. Kisa w vle m fè? M pa vle w fè anyen dayè ou te gentan aji. Jan w te aji a, m pa bezwen fè w anyen ankò. Kisa w konnen ki pral fè ki pral repare sa? Shama, franchman, m santi tèt mwen ap eklate. Ou fè twòp, Shama. You know what, m pa gen pou m nan tout radote sa yo ansanm avè w. Ou konn sa w fè a. Shama, m ap pale avè w, m poko menm fin pale avè w, vire. Oh my God. Etazini. Gade Shama avè m kounya. Se vale mwen. Malgre tou, m still renmen l, bon al pale avè l. Shama, poukisa w fè sa? M ap pale avè w. Bethony pa manyen, Bethony lage. Poukisa w poukisa w antre dèyè m nan la? Men Shama, si m ap pale avè w bèlè tande m, fòk ou tande m Shama. Fòk ou menm fin pale avè w vire w ale Shama. M pa ka, ou ka just kite m pou kont mwen la andan? Kite m pou kont mwen. Shama. Fòk ou tande m, si m ap pale avèk ou fò w tande m, dayè se mari w mwen ye. Ou pran tèt fè mal, kisa m pral tande w la? Bon w ap eklate tèt mwen pou m ap di se mwen ki pran tèt fè mal Shama, kouman? E pou m kite deyò a? Shama! Ban tèt mwen Sa k ap pran w konsa Shama? Sa k ap Shama ouvè pòt la! Oh my God! Ey madam, m ka wè Abralnè silteplè? Oh, gad on mesye, ou pa ret menm bonswa ou pa menm di menm ou rantre konsa. Ki radòt bonswa w ap di m la? M bezwen Walnè, paske Walnè vann mwen yon vye pafen. M bezwen. Se pa pafen m nan, oh! Pafen w? Sa se pafen m wi! Kòman pafen w lan? Se nan men Walnè m achte pafen an wi. Walnè? Wi, nan men Walnè m achte pafen an. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Walnè!